Sa vle di, se konsa tras lavi m te trase. Se konsa l ap kontinye. Pou m leve, pou m pa ka jwenn manje pou m bay pitit mwen. Sèl ti grenn bonbon m te genyen, men l fini. Kounye a la m pa konn sa m pral bay pitit la ankò. Konn sa m pral ba li pou jounen an, Jezi. Wi, pa fò m ta rele Renaldo pou m wè si l pa ta gon monnen pou l ta ban mwen. Bebe? Bebe? Sa w ap gade? Twal wouj la? Timoun toujou renmen twal wouj. Twal wouj la w ap gade? Se vre? An mwen renmen w anpil tande bebe. Cheri a, sa w konnen? M gon ti kòb ki fèk tonbe la. Mwen konn peyi a pa bon, m pa wè lòt anyen m ta fè avè l non. M gentan kontakte yon ajans la, ou konnen gen yon vwayaj Meksik. Ay mwen tout ti jèn yo lage, se lage y ap lage. Depi w di sa la, ou prale kite m. Non, kòman m prale kite m? Bon, e afè pa m ou ye. Ou konnen si m prale, kòmsi se m se kap la ou se zèl, kòmsi k ap kole. Nou prale cheri. Kòman? Oh, mèsi Jezi. Meksik ou di? Non, e pa Meksik. Mwen, m toujou di e peyi pou m vwayaje a Etazini li ye. Sof ke n ap pase pa Meksik pou n tonbe Etazini. La, ou te gentan di m konsa, ou pa gen timoun k ap mare pye nou. Èske si w pa gen timoun, m pa gen timoun ki pou mare pye nou? Non, non cheri, m pa gen timoun, timoun. Ah, yon jèn fanm m ye, m pa gen timoun. Kounye a, lè nou rive lòt bò a, n ap fè timoun nan. Wi. Men ok, men sa w konnen, ou konnen lè w nan vwayaj, Ayisyen pa vle kòmsi lè yon moun kòmsi ap vwayaje. Pa di pèsòn moun anyen. Ou konnen Ayisyen pa vle moun vwayaje, pa di zanmi w anyen. Si w gen yon zanmi w kòmsi ou ta vle di sa, tann lè w rive lòt bò a, w ap di, a zanmi m, m pa nan peyi a non, m te pati. Epi ou pa defèt li, ou konprann? M konnen cheri, m konnen. Nou prale. Kounye a. Men ou di m ou pa gen timoun? Non, m pa gen timoun. Cheri, kilè nou prale la? Non, fò m tann ajans la, paske m gentan pale avèk ajans lan, e misye di m konsa, e l ap regle tout bagay, apre sa l ap di m, lè l prè l ap di m. Sa vle di mwen m di w sa, e davans pou regle tout bagay yo, ranje tout ti rad, tout ti rad ou konnen w ap pati yo, sandal, nou ap pati avèk anpil rad, lè nou rive ou konnen n ap pral nan yon gwo peyi. Men fò w abiye byen bèl, paske ou konnen. Non, pa gen pwoblèm cheri, ou wè m gen kèk grenn bagay lakay la la, m pral vann yo. Depi m fin vann yo, nou prale. Enben pa gen pwoblèm. Se e sa m te rele w la. Rele m nan telefòn pou nou planifye plis. Ou tande paske gen kèk bagay nou pa ka kanpe bò lari a pou nou pale yo. Dakò cheri? Non, m te plis vle di w sa defas, paske ou konnen telefòn bagay se yon bagay li ye. Menm ke m ka di w raje gen zòrèy, men lè m rele w defas la nou pale, ou konprann? Wi, enpòtan. Jan w wè m di w la, jere tout sa w gen pou jere, ti rad w ap bay. M ap ba w kòb tou kòmsi pou achte nouvo rad, ou konn n ap pati. Fò m ale a malèt? Pa fò m ta achte malèt. Men non, nou ka pati a yon sèl malèt. M ka avèk yon malèt ou menm, ou ka gen yon ti valiz do, bay. Ah, ok, pa gen pwoblèm cheri. Bay pou jere tout bagay, apre sa, pou nou wè si sa n ap fè. Ay peyi a pa bon, fòk n ale. Wi, e sa l ye cheri. Ebyen cheri, m ale wi. N ap prale oubyen? A Sefi, yon demand m vin fè w la a wi sista. M konnen se sèl ou menm ki ka rann mwen sèvis sa a. A Sefi, ou konn kòman lavi m ye. Ou konn tout vire tounen m, ou konnen kòman bagay yo pa bon pou mwen. M jwenn yon chans la, m pa ta renmen pèdi chans lan. Men, m pral esplike w, pwomèt mwen ke w ap ede m. Hein sista? Bon jiskaprezan m poko ka di w, m poko ka di w non paske m pa konn kisa w pral eksplike m nan. Sa w pale epi si m ka ede w m ap ede w. Ah Asefi, se sèl ou menm ki ka di yon mo pou mwen wi. Ou konnen m ta pale w de Renaldo, malgre ou pa rekonèt li. Machè, Renaldo met yon bi devan m la de yon vwayaj. M pa vle pèdi vwayaj la sista. Men ou konnen m di Renaldo m pa gen pitit pou vwayaj la. M pa gen kòb pou m fè paspò pou pitit la. Al vwayaje avèk yon timoun, al pase anba raje, ou konnen pa Meksik n ap pase. L ap difisil pou mwen. M oblije m di l m pa gen pitit. Sa w wè a Sefi, si w te ka pran pitit la pou mwen. Lè m rive lòt bò a, m p ap bliye w non Sefi. M ap voye je sou ou wi. Pran l pou mwen. Epi, m ap voye kòb pou ou. Lè m rive depi m travay, m ap voye kòb pou ou. M ap voye kòb pou bebe. Nenpòt sa k gen m ap antre w. Hein? Ah bon, ou serye la? Pa vin pase may sa sou mwen tande sè m nan. Afè bagay ou di ke e paspò ou pa ka fè pou pitit. Mwen konnen byen ke se e di ou pa di Renaldo ke ou pa t gen pitit. Kòm se konnen m pa t konnen. Pa vin pase may afè bagay ou pa ka fè paspò pou pitit la. Pa vin pase may sa sou mwen tande. Sa vle di a Sefi, lè m byen konprann, ou p ap ede m cheri. E sèl ou m genyen wi Sefi. Pa pase may sa sou mwen. Si w bezwen èd mwen wi, pa pase may sa sou mwen. Epi m dezole pou ou paske w konnen mwen menm podyab mwen, e mwen k ap bay tèt mwen. E mwen k ap vire, mwen k ap tounen, m pa gen moun k ap ede m. Bon se kounya la m al pran ti pitit la. Pa konnen nan mizè l ap vin ye tou. Epi sitou ankò, ou deja di ke se e pa Meksik w ap pase, ki vle di anba raje w ap pase, m pa konn si w ap rive, si w p ap mouri nan wout la. M dezole pou ou paske m p ap kapab, paske mwen menm, mwen menm pou tèt pa m, chay ki sou tèt mwen, se pa pale kou, kounya la pou m al pran yon lòt chay met sou tèt mwen ankò. Tande sè m nan, m dezole pou ou, paske ou konn lavi a pa fasil pou mwen deja, al pran yon lòt chay met sou tèt mwen pa osi fasil. Enben oke Asefi, pa gen pwoblèm non. Bon mwen m pa wè pou ki rezon ou pa di Reneldo ke ou gen pitit la la tou. Enben ale non sè m, ou mèt ale. Paske m p ap kapab. E zanmi ipokrit nou ye, fò ta di m konsa pou m di l m gen pitit vre wi. Se pa zanmi ipokrit li ye. M konnen egri nou egri wi, nou pa ka tande lè moun pral vwayaje. Enben apa w pral vwayaje. Fanm ayisyèn gen yon defo depi yo tande vwayaj tout tèt yo pati. Bon sa sa koute w te di mesye a ke ou gen pitit. A ou pou wè w te di mesye a te gen pitit la, li t ap byen ede w. Li t ap byen pati avèk pitit la non. E defo fanm ayisyèn sa. Mwen m pa ta renmen l pèdi vwayaj la. Men akoz de ti pitit pou l pèdi vwayaj la. E pa sa m ta renmen non Bondye. E pa sa m ta renmen. Ou gen yon bon ti pitit nan men w konsa, pou jwenn mwayen pou tèt yon nèg, pou ap inyore l, m p ap pran l menm. Sa vrèman fè m mal pou ou, pou desizyon m pran avè w la cheri. Monchè, lè m gade kòman lavi a ye avè m, se vre m fè tout efò pou m te ka rann ou erez nan vi a, men gade anwo m gade anba, m pa wè ki fason pou m ta fè. E mwen jwenn yon vwayaj, m pa ta vle pèdi vwayaj la. M al pale avèk Asefi pou l pran pou mwen, li pa pran. E Mika, m regrèt sa pou ou paske moun ki ofri m vwayaj la, m pa vle l konn si m gen pitit. Ok Mika, men m pa vle l konn si m gen pitit. Mwen oblije nye w. Mwen voye w de kote pandan ke w soti nan zantray mwen pou m ka vwayaje. Mika, m ap oblije abandone w wi pou m vwayaje. Paske m p ap dakò pèdi vwayaj la pou ou, Mika. Si gen opòtinite, lè m rive Ozetazini, m a fè yon lòt pitit. Si m vle tou, kòm e pa Meksik n ap pase. Depi Meksik, m ka ansent. M a fè yon lòt timoun, Mika. Eskize mwen, mon chéri. M espere w padone manman w. Mwen renmen w anpil, Mika. M ap oblije abandone w. Mika, desizyon an twò vit, ban m ale. M pral oblije jete pitit mwen an pou vwayaj la. Oh, sa m wè la, ou kwè yon timoun? Men yon timoun wi. Oh, mezanmi. Kounye a la pou yon moun vin jete yon timoun la. Yon kote raje menm kay pa genyen. Pitit fi mwen. Pou yon manman ta fè sa vre. Yon bèl timoun konsa pou l vini pou l pran l pou l jete l, ki nesesite l? Mezanmi, ann ale pitit mwen, ann ale. Ann ale. Byen petèt manman w ka menm sou wout la menm. Pou l ta wè kote l vin jete w la mwen jwenn. Non, ou pa bezwen ap vòlè je, men ti pitit la ou te jete a. Ban m pale w, ki kè ou gen, ou pran ti pitit menn, ou jete tandiske anpil moun ap chèche, gen moun ki gen 2 zan maryaj, 3 zan maryaj ap chache yon ti pitit ou pa ka jwenn. Ou menm ou jwenn, ou pran sa ou jete, tandiske ou, m te avè w depi ou pa t gen timoun. Si yon pitit menn ki sòti nan kòd trip ou, ou pran l ou jete l. E mwen menm kòm yon moun ou jwenn, kòmsi m te ka di, kòmsi m te nan mari jan yo di a, ou t ap fè m pi mal menn. Non, m te ka nan wout la avè w bay, ou pran m, swadizan ou prete fyèl mwen yon pwazon, sa ou te ka fè m pi mal menn. Ki kè ou genyen? Pale m non. Wi, apati de jodi, bon, mwen menm avè w nou fini, nou fini. E ou pa gen kòmsi pyès padon ou pral mande m menn. Kòmsi ou pa bezwen ap gade m ba, ou pa gen pyès padon ou pral mande m, kòmsi m pral antre nan pyès anyen pou ou. Mwen avè w se fini guys. Non menn, ou te ka tiye m tou non. Pwòp pitit ou k sot nan vant ou pran ou jete l. Hein menn, pwòp pitit ou menn. Men ey, silvouplè, gras a mizèrikòd. Jete w te jete l, ou pa t bezwen l. Si w te bezwen l, ou pa t ap jete l, ou pa bezwen manyen l. Ou pa gen 1000 lò pou manyen l. Kè di malfektè. Men, e pa fòt mwen. Lougawou. Renaldo, e pa fòt mwen. M pa t ap ka fè paspò pou pitit la pou m t al avè l tou. Menm ke sa, jete a, jete a, M pa t gen mwayen. M pa t gen mwayen. M pa t gen chwa non. Sa w la, kòmsi yon pwòp ti pitit konsa w gen, yon bèl ti pitit konsa w gen, ou pran l ou jete l, lè fini kounya w ap tann pou m ta ba ou l. E nou menm konsa k ap fè yo pale fi mal la wi. Alò yon timoun ki sove konsa, ou pran l pou voye l jete, kounya la w panse mwen menm pou m jwenn li pou m ba ou l. Pou m ta ba ou l? Non. Non, l ap vin ba w l. Non, ou pa gen chans, li gen chans m pa vòltije l voye l lòt bò la. Non, pa gen moun ki t ap ba ou l. Pou m ta jwenn yon ti pitit fin prepare konsa. Ou te mèt te ansent li pito te di m lè w t ap fè l la m t ap pran l. Men w pa t pran l ou te jete l. W ap fè yo pale fi mal. W ap fè yo pale fi mal. E sa k fè w wè gen anpil gason ki toujou di w pa gen fi bon. Non, ou pa bezwen manyen m. Non, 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 pa manyen m. Vwayaj la. Ronaldo, m pa vwayaje ankò. An, vwayaj la, ou deside al tiye m nan wout la tou? M p ap fè sa. Non. Silvouplè, bon, ok. Ok, bon m pa vwayaje a, ban m pitit la. Non, kòm Ki pitit? Vwayaj la te pi enpòtan, ou mèt al vwayaje. Non, non. Pa manyen m. Non. Non, fò w te reflechi, fò w te reflechi avan. Si w ka pran l ou jete l, mwen menm w ap fè m pi mal. M mande nou padon, m mande nou padon, Pa gen padon. Sa enpadonab. M dakò, m dakò pou pèdi vwayaj la, men m p ap ka pèdi vwayaj la pou m pèdi pitit la tou. Non. Si w te bezwen, si w te bezwen te vwayaj ou t ap jete l. Silvouplè, mezanmi. Gad figi. Pa manyen pitit la, ann ale, ann ale, ann pase isi. Ann pase isi. Gad figi l. Pitit la non, love. Ok. Lage men m! Ki dwa ou, ki dwa ou leve men nan Lage m! Nan figi a Sefi? Ki dwa? Lage m! Kòman? Sè Jislèn e frè Robinson. N avanse. Hein? Ou pa pè, ou pa wont vini kay yon fanm parèy ou pou vin chita lakay mwen an? Kòman w santi w? Talè, ou ansent pou nèg ou yo nan lari oubyen pou Diego ansent? Fè m konprann ou. Mete w p ap mete w deyò la. Epitou, ou di konsa, se pou Diego ansent? Mwen menm Diego di m konsa, se peye l te peye w pou te vin isit la, pou l te ka fè m pran kè grenn, pou m te ka santi m mal pou yon erè ke ki te pase ansanm avèk li. Dakò? Ebyen ou menm nan ti pa bon w li fin peye w lajan w, w ale w al kouche ansanm avèk li, w al moute sou li san ke l pa konnen. Ou tann li ap dòmi w moute sou li, kounye a w al pran pitit anba vakabon pou vin di konsa e pou Diego vin chita anndan kay sa, e ou wè, m di w sa ankò, si se pa t poutèt legliz, èske w ta m fè w sot deyò a sou tèt? Èske w tande? E ou wè lè w te vin la deja, m pa t mete w deyò e paske m konnen m pa t Men kounye a, m an priyorite cheri. Èske w tande? Si konn sa w konnen, mete w deyò. Se pa poutèt mwen menm avèk pitit mwen an m konnen demen, si m pa la, li ka vin peye sa m te konn fè ki fè ou wè m rete m ap tann ou la, ou wè m pa fè okenn aksyon. Se vye fanm sa. Ou pa wont? Sa k nan figi w la, yon boul labou l ye? E ou pou te kapab vin rete anndan kay la pou te ka ban m kè grenn? Hein? Ou tann li ap dòmi ou moute sou li. M p ap fon pa kit anago. Si gon moun k ap sòti, se ou. Paske m gwòs pou Diego, pitit Diego nan vant mwen. Lè w te gwòs pou Diego a, pa t gen okenn pale anpil, kounye a m pa wè pale anpil la la. Dayè, Diego pa gen okenn enterè ou enterè nan ou. Se gwòs pou ta gwòs pou l ou pa gwòs. Men ou pa wont? M pa bezwen konnen jan w di w se kenge w kenge m pa konnen an. Talè, mwen poze w ti kesyon. Lè ou konnen yon moun marye, w al kouche ansanm avèk li, se ou pèdi valè w. Ou konn sa k fè se ou k pèdi valè w? Premyèman, moun nan gen madanm marye l. Li p ap janm kite l pou l al rete ansanm avèk ou. E anplis, ou te gen mari w. Kounye a w kite l, ou vin kouche avèk yon mesye marye, ou panse kounye li pral rete avè w? E ou te mèt fè sa w fè, l ap pran de kou nan ou. Men l p ap janm kite madanm marye l. Nou kite defo sa bann sanwont. Sa pa gade m paske m gon pitit. Deyò anndan kay la, ou pa tande? M gon pitit. Sa pa gade m. Kot pitit la? Ebyen l ap grandi w ap wè. Pitit mari w te gen nan kay la. Pitit mari w te gen nan kay la. Kon li fèt l ap vin viv avè w cheri. Kon li fèt m ap ba ou li, m p ap ret avè l. Ou te rete sa w t ap fè la? Ebyen m ap pote l ba ou. Ki kote w ap fè l la? Ki kote? M pa bezwen konnen kote yo ban m pou m fè l la. Madam deplase sou pye kanape m nan. Deplase ki bò? Deplase! Dòmi m gen la. Deplase. Deplase! Ey, pa jwe ak bagay serye non. E wè, ou pa pran sa menm la. Asefi! Fè kouzin ou an deplase la wi. M wè l vini pou l bat mwen sou pye kanape m nan lakay mwen an. Deplase! Ou pa di sa w ap chèche a? Ou konn poukisa m pa fè w deplase la? Bondye, ou te pa wè sa ou pa t fè deplase. Epi mwen k ap fè w soti la, mwen menm. Ou pa wont antanke jenn fanm pou kite mari w lakay ou vin ranpli yon misyon, di ke w vin ranpli misyon, epi pou al kouche ansanm avèk mari m. E ban m di w yon ti bagay, m te dwe ap vin di si se pou soti e mwen k pou soti. Si w pa t konn sa m ap fè w konn sa. Mwen se yon madan marye. Afè w ap di w se kengo, kenge, sa se bagay ki gade w. Ey, ou kite mari w vin kouche a mari m. Èske w panse mari m nan ap ret ansanm avèk ou? Fon ti tann mwen. Ou gen yon pawòl la ki vrèman enpake m wi. Tande sa m ap di w, toujou mete sa nan tèt ou. W ap tande m tou. Pa fè m sa. W ap tande m tou. Ou di m yon pawòl la vrèman enpake m. M kite mari m vin kouche ak mari w paske mari w te ye. E ou menm tou. Sonje w te kite mari w t ap bon. Paske mari m pa t kanpe. Ebyen kounye a l kouche kounye a l. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè mari m, li marye ansanm avèk mwen. Ou kite mari w vin kouche ansanm avèk li. Li p ap janm rete ansanm avèk ou. Ou menm li tounen avè l la, sa vle di lè w te kite l lè w t al kouche yon lòt nèg, se kòmsi li pa t Kite m pale! gason l. Li p ap janm rete avè w paske l p ap janm kraze fwaye l pou l al ansanm avèk ou. De kou l ap pran ansanm avè w. Mete w deyò anndan kay mwen an. Mete w deyò anndan kay mwen an. Ou konn poukisa k fè m pa fè w soti? Wi. Men aprè sa, m ap fè w soti bèk li. Kouzin! Deyò! Deyò! Kouzin nan! Afè ti deplase! Non. An, ki vle di w tou antò epi ou menm ka ap bat kò w nan eta sa? Ou tou antò deja, w pa konn si, èske w pa konn si tou antò non? Deyò! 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 Ou p ap mete w deyò nan vye kay mwen an? Mete w deyò! Mete w deyò nan vye kay mwen an! Lage m Asefi, lage m, lage m touye! Lage m touye! Lage m! Lage m Asefi! Diego! Diego, mete fi sa deyò anndan kay mwen an, silvouplè. Tanpri, ou pa fè bouch mwen long non. M pa ka pase yon bon moman anndan lakay mwen. Kote w pral la? Kòman kote m prale a? Ah bon? Ka ou menm mwen gon prensip. Se lè se lè mwen a madanm mwen nou chita n ap fè ti pale, se lè a mwen ap vin mande konbyen, gad koulè ti vant ou. Ou pa t konn si w ta panse. Ou sezi tou pitit. Gad eta manzè mesye. An e sak fè w t al gwòs pou kouzen m nan? Ou te bezwen dèyè. E ki sa ye kado w? Kouzen m ye, kouzen m rele kouzen m. Ya, kouzen m rele kouzen m. Kouzen de ki? Sa k pase? Sa k pase de ki? W ap bat Asefi nan kay la? M pa konnen non. Ebyen l ap bat mwen tou? Ban m di w, ban m di w, m vin. E sak fè w t al gwòs pou kouzen m nan? Ou te bezwen dèyè. Sa w di la? M ap janm wè sa. A pa leve men nan figi Asefi. Ey! Sa k genyen? Pa gen menm. Eskize m. Kouzen. Lage. Apa moun yo. Ey! Gade! Konn sa k pase? Ey! Ah, kouzen, eskize m, m pa konsa. Lage men m! Kouzen, eskize. Ki dwa w, ki dwa w leve men nan Lage m! Nan figi Asefi, ki dwa? Lage m! Ki dwa? Lage m! Lage m, Diego. Èske nou pa tande? Sa m fè avan yo pa chanje? Sa m fè avan yo pa chanje? Panse nou, oh! Sa nou gen la? Pa enkyete w. Ou konn sa fè m ba w kalòt la pou sispann voye mwen nan zafè moun la. E ou menm fèmen bouch ou. Pase pi bout ou anndan. Pa janm, pi bò, pi bò. Lage m Diego, lage m. Fasil konsa? Pran chanm nou. Fasil konsa? Hey, ou pa tande Asefi? Asefi ou pa tande sa m di w la? Asefi pran chanm ou. Ase. Pa janm leve men w sou li ankò. Pa leve men w sou li. Pa janm leve. Bwè, bwè. Bwè. E ou menm, ban m son ti bagay. Koute. M si fò frekan pou al leve men nan figi Asefi wi. Koute, pa li. Asefi timoun ki ret avè w li ye. M pa ret avè l tou. Wè, ou wè sa k fè m pa wè kalòt la nan figi w, e poutèt m ansent. Ou pa konn ap vin fè Pa janm fè tenten sa ankò non. Fè respekte m tou. Anda se pou men a tout anndan. Asefi anndan. Sa k pase w la Asefi? Ou wè kay la nan men m? M pale w pa tande. Ok Asefi, kalm. Ou wè ka, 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 Andan tou, andan. Ou wè ka, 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 kalòt sa? Sa mete sou vi w. Sou vi w pou sa mete. Pa chanm ou menm. Pa chanm ou rapid. Ou konnen m pa renmen lè w vin kanpe anfas mwen. E gade m gade pou mwen jan w fèzè, jan w tripotay, jan w renmen foure bouch ou nan tout sa k pa regade w. Mwen m sezi yon moun konsa wi mwen menm. Si w te gen cheve w ta fè twòp malerezman w vann yo lè w grangou. Men kòman w fè fèzè konsa w menm? Apa w al rele Renaldo di Renaldo konsa wi, oh m te fòse l siyen papye tè, m te fòse l siyen kay ban mwen. Ki ok, ki kote w jwenn tout bagay sa yo di Renaldo? Fè Renaldo vin toke bò tèt mwen, fè l vin pale lèd ansanm avèk mwen. Depi lè m fin pale a Renaldo, m te gentan di l m ap pran wout la, m ap vin kote w. Ou di m kòman w fè anlè konsa? Si èske e te papiyon w bre? E ban m di w yon ti bagay. Mwen mikwo a, Renaldo. E la. E la. Konsa. M konnen lè m ap pale, m pale. Wi, ou mèt ann ale deja. Hey, pale silans. Aksyon! Me dijo, que mira a esa hora caminando sin polilla. Yo le dije, ¿y tú tienes? Yeah, ok, n ale. Stand by. Stand by. Listen listen copy Rinaldo. Aksyon! Yo tou desann ou menm wap moute ou distrè. N ale stand by. Aksyon! Kòm ou di konsa se ou menm ki rele Reneldo, ou di Reneldo konsa se mwen e mwen menm ki te pran tèt li poul te banm papye wi yo nan menm. Mwen pran yo. Mwen pap bay yo e si gon dezyèm lòt ankò m pa konnen map pranl. Ou wè si w pa mete yon baboukèt nan bouch ou, ou pa mete yon brid nan bouch ou, wap sezi wè. Fanm kout sa gon tenyè vitès poul pase sou ou. E ou wè la, map baw yon leson pou lavi. Paske ou menm, ou wè moun madanm sa, ou anmède m, ou anmède m, ou anmède m. M santi m ta fè pou m ta chire w. Gad Clara ka di m santi l ta kenbe m li chire m. Epi chak jou, chak jou, fò m gen ti chwa mwen ye, chak jou m pase pye m. Pigidip, pigidip. Banm wè. Ou sonje m te kalòt tou dènyèman. Ou wè m pa t di w anyen. Ou sonje ke m te di w ke ou gen pou peye m kalòt yo. Ou wè dan sa oubyen lang ou pa ka ret anndan bouch ou a, mwen menm m ap fè l rete. Mwen menm m ap fè l rete pase ou landjèz, ou soumoun, ou frekan, ou visye met sou li ankò. Ou pran lala, ou mete l anba zèl ou la w sere l pou w wè si l te ka vòlò kay Renèldo yo ba ou. Malgre sa, ou wè Renèldo fon fasyon, li voye bagay yo sou nonm pou l pa pèdi yo pase l gentan konnen kote w pran lala w mete ti egare anba zèl ou la, l ap vòlò tout bagay Renèldo yo ba ou. Malgre sa, w ap bay Renèldo tripotay ankò pou Renèldo ka vin pran bi. Anben, yo nan men m. Sa m t ap goumen an nan men fanm kout la. Mwen m toujou di sa. Nou wo, gen kote nou pa ka antre. Fanm kout antre tout kote, m di nou sa. Fanm kout antre tout kote. Deja met ti mo espanyòl li yo. Wi, vete pa dya. Ban m plas la m pale a mennaj mwen. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Wi. Paske Jenny pa vin jwe ankò, e sò menm.